Mwen ap felisite w pou sa ou reprezante e fè nan kominote ayisyèn nan, sitou nan zòn Dèlma, paske menm lè nou menm nou aletranje, gen seri de bagay depi ap fèt, gen seri de non ki ap site. Mwen felisite w pou travay pwòp e bèl ke w fè a. Mèsi. E jodi a, mwen ta renmen konnen kisa ki sisite prezans ou nan inogirasyon sa. E bon, Pastè Volcy se yon moun ke m konnen pa two lontan, m konnen Pastè Volcy atravè èv li. Paske lè m ap tande Team Challenge epi Randevou pou Kris, sa pa di m anyen, se lè m vini, m gade avèk des démunis, des timoun ki nan lari, yon bagay ke mwen menm mwen fè deja, ke m pa ka reyisi avèk timoun yo. Timoun yo te tèlman vyolan, sètadi nou te konn fè legliz pou yo, nan meri a, chanje vètman yo, ba yo soulye. Lè nou rankontre avèk yo, yo vann tout. E youn ap blese lòt a jilèt, yo fimen, yo fè, yo tèlman vyolan. Epi lè m vini la, epi m wè pastè Volcy pran yon pakèt timoun, epi m wè l ap fè tout bagay sa yo, li reyisi avèk yo, m di vwala. E nou panse ke si ke tout moun anndan legliz yo te fè kòm pastè Volcy, yo te pran yon 10, yon 15 timoun pou yo te reyabilite, petèt jodi an sa nou genyen kòm vyolans gang nan peyi a nou pa t ap genyen, paske sa ke mwen menm toujou di moun, gang yo menm se sosyete a k kreye yo. Sètadi lè w gen de timoun ki pa konn li, ki pa konn ekri, ki konnen sèlman lavyolans, viv anba pon, yo pa benyen. Mwen menm m vini, m te konn benyen yo, m ba yo manje, m fè tout yon seri de bagay, timoun yo toujou rete vyolan. Sètadi mwen m panse ke se yon gwo travay pastè a fè. Mwen m swete ke gen anpil moun ki te kapab rive nan menm liy nan avèk pastè Volcy, omwen chak legliz ta di ke an nou pran yon 15, yon 20 timoun pou nou reyabilite, pou nou kapab omwen refòmate yo, refòmate yo pou yo kapab viv yon lòt jan. Paske timoun yo viv mal jodi a, se yo menm ki nan gang nan. Nan yon kriz konsa, e nan peyi nou, sa nou ap travèse, epi yon pwojè konsa ou anbrase e ou wè se yon legliz, yon pastè ki fè l, kisa sa di pou ou? Ki mesaj li voye pou ou? Li di m ke, montre m ke peyi a ka chanje, si ke nou tout pran konsyans, si ke gen anpil pastè ki pran konsyans tou. Pafwa mwen menm, je suis un homme d'église, j'aime mon Dieu, men gen anpil pastè ki panse ke mwen pa renmen yo, se pa vre, m pa ka pa renmen yon pastè, yon moun k ap preche pou Bondye, sètadi mwen pa renmen sètèn abitid yo genyen. Men j'aime tout le monde, ce sont mes pasteurs. Men mwen menm, sètadi m se yon moun ki dirèk, lè w fè yon bagay ki pa bon, m di w ke l pa bon. An nou pran yon lòt wout. M pa renmen ankouraje la medyokrite. Sètadi ke lè yon moun ap fè yon bagay ki bon, li menm ki gen anpil pastè ki gen volonte, ki bon. Men genyen tou, menm nan mitan yo konnen ke pastè a gen anpil reta, li gen yon seri de bagay ki merite chanje. Fè nou di yo ke yo gen yon bagay yo fè, yon wout ki pa bon, pou yo pran yon lòt vwa. Pou yo kapab pran lòt direksyon antanke moun ou ye a, sa w reprezante pou nou nan sosyete a, nan kominote ayisyèn nan. Ki mesaj w ap voye avèk rezilyans ki genyen kounye a la, jan peyi a ye, ke w ap viv ladan l, ki mesaj w ap voye bay moun aletranje ou an Ayiti? Mwen menm, m kapab di tout moun ki nan dyaspora, yo gade lespwa. Lespwa n'est pas perdu. Sètadi nou se yon pèp, nou fè listwa dayè. Sètadi nou fè listwa nan peryòd ki pi difisil la, nou sòti tèt nou. Sètadi menm si sa yo wè la, nou kapab fè istwa ankò, reyekri listwa pou nou di moun yo, menm aletranje, lòt pèp ki panse ke se fini pou nou, non, se pa fini. Sètadi il suffit tout simplement nou pran konsyans de nou menm epi pou nou repati a zewo. Paske mwen m sonje lè m vin nan meri a, tout moun di, Majistra, ou panse ke w ka chanje? Ou ka chanje Dèlma? M di m pa vini pou m chanje Dèlma, m vini pou m fè pati pa m nan. Efektivman, m te di m ap fè de Dèlma sa l pa ye pandan plis de 20 an, nan 4 an. Bondye akonpanye m avèk lidèchip, m fè de bagay, m fè lenpansab. Jodi a ki mete jodi a, san sa nou t ap, Dèlma t ap kouvri. Sètadi nou o sant, yo pa ka kouvri nou, yo pa ka pran nou, paske yo te vle pran Dèlma. Yo fè tout efò pou yo kouvri Dèlma, pou yo pran Dèlma, nou repouse yo, nou repouse yo, nou repouse yo. Jodi a nou mete nou, nou men nou fè de travay ke nou menm nou pa t espere. Nou fè anpil wout. Anpil bagay, mwen, anpil wout, nouvo kote. Sètadi, si ke yon moun ou te Dèlma, ou fè 15 an, ou pa t vin Dèlma, tounen ou tounen, w ap sezi, ou p ap konnen si se Dèlma ou ye. Paske si ke yon moun ou te konn kote ou te ye, mwen menm m konnen, m soti Gonayiv, tèlke lè m al Okap. Okap fè m plere. Tèlman Okap se yon peyi bèl. Men se peyi an m. Wi, se peyi an m, mwen menm se peyi an m tou. Menm lè m se moun Gonayiv, men se Gran Nò a. Wi.